Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi sante ki rantre lakay ou. Jodi ankò mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou moun ki bezwen megri, fi tankou gason. Enben, kisa w gen bezwen? W ap bezwen fèy mant. Nou tout la, nou konn fèy mant, nou konn itilize l pou te, nou konn itilize l pou n fè lòt bagay ankò. Epi w ap bezwen lèt. Lèt bèf, lèt kanasyon, kèlkeswa lèt ou konn abitye bwè a, kisa w ap fè? W ap pran fèy mant la, w ap mete l bouyi ansanm avèk lèt la. W ap kite l fè 15 minit ap bouyi. Apre sa, lè l fin bouyi, w ap koule l byen koule. E answit, w ap bwè 2 vè nan lèt sa chak jou. Epi w ap vin di m nan kòmantè anba videyo a kòman ke ou ap megri. Pa bliye al fè spò, fè ti kouri, fè ti mache, fè ti egzèsis anndan lakay la. Se te ti zanmi lasante ki te antre lakay ou. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo.